Bonswa tout moun, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Jodi a m vini avèk yon lòt ti videyo pou ou ankò. Wouyy, gad kòman mayo blan fè m bè. Fè m fre mesye. Mwen renmen koulè blan vre. Koulè blan e koulè prefere m. Yeah. Ok zanmi m yo. Pou m kòmanse, jodi a, videyo sa, men ki videyo l ap ye. Videyo sa se pou gason yo. Ok? Gason m yo. Nan relasyon, dèfwa, ou menm a madanm ou, men sa k fè yo di fanm ayisyèn pa renmen fè lanmou, yo pa renmen fè bagay, fanm ayisyèn gon w mòd, lè gason ap fè sèks ansanm avè yo, yo nik kouche, epi nèg la moute. Ok M kite sa la. Avan m kòmanse video sa. Wouyy tèt chaje pitit video sa gason yo pou nou li ok. Medam mwen yo tou fèm wè nou. Epi avan m kòmanse dabò m ap mande nou silvouplè abone avèk chanèl la pou nou ka jwenn plis video. Epi ankò. M ap mande pou nou like paj la. Ok. Pou nou ka jwenn. Pou nou ka jwenn plis videyo epi nou. Chak m lage yon bagay n ap wè l ok. Fè m wè nou si nou avè m vre. Fè m wè si nou renmen m vre ok. Ok. Pou m kòmanse. Men sa k fè dèfwa nan relasyon an fi a pa renmen fè lanmou oubyen fè sèks. Dèfwa, moun ou avè l la, li ta renmen se li k pou montre w tout bagay. Depi w fè sa, tankou, tankou fi a li menm, gen yon kote depi nèg la manyen l pou l vin pi dous, pou bagay la vin pi bon pou li. E lè bagay la vin, lè l santi nèg la ap manyen l, kote l renmen pou nèg la manyen l nan, kote k fè l mache a, se li menm k ap pran bagay la mete anndan mezanmi, nèg la pa bezwen nan, nan mete l anndan, se fi a k ap nik pran afè l mete l anndan san nèg la pa konnen pandan je nèg la fèmen, lè l gade li wè bagay li anndan. Ok. Men sa k fè gen moun ki pa fè sa nan relasyon an. Lè fi a di w konsa ke, Cheri, lè w manyen m nan tete, m santi m pi dous. Epi tou, si nèg la pa konnen tou, pa ou, tankou tout kote nèg la manyen fi a, li pa janm mache. Dèfwa fi a kite w fè kòve, li pa moutre w anyen. Poukisa? Lè fi a fin moutre w, w ap di konsa, O, kiyès ki te moutre l bagay sa yo? Kiyès ki moutre w fè bagay sa yo? Ou konnen byen, ou pral poze fi a anpil kesyon, ou pral bezwen konnen, o, konbyen nèg ou te pase, o, si moun nan te pase 10 nèg pou l rakonte w. Si moun nan te pase 2 pou l rakonte w. Si moun nan te pase youn avan l te vin avè w la pou l rakonte w. Ou pa bezwen konn anyen zanmi m. Bon se dous w ap dous. E se moutre y ap moutre w ou pa konnen. Ou konprann? Ou pa bezwen konn tout bagay sa yo. Se moutre y ap moutre w. Ou sipoze dakò avèk tout sa ki vini devan w yo. Ok? Se sa k fè sa zanmi m yo. Paske dèfwa moun nan te ka moutre w vre. Dèfwa moun nan kite w ap fè kòve, ou fè kòve w pou kont ou, e li menm li pa janm satisfè nan anyen, nan sa w ap fè yo. Dèfwa moun nan li menm li vin arive twonpe w nan relasyon an, relasyon an vin arive kraze. Men si te gen dyalòg, li pa t ap janm arive kraze, paske moun nan vin arive l wè w ou pa bon, ou twò raz pou li. Moun nan al chache yon moun ki te konnen deja, ki pou fè sa pou li. Paske ou menm, jan w ye a, li p ap kapab. Epi nan, nan, tankou, depi jan w ap konvèsa avèk moun nan, eskize, konvèsa an pòtigè, w ap konvèse avèk moun nan, e moun nan gentan wè ke si l al montre w fè bagay sa yo, ou pral poze l anpil kesyon, li oblije kite w w ap fè kòve. Paske gen gason ki tèlman yon jan, yo gen min nan figi yo, depi w pale avè yo, yo gentan fache. Si moun nan pa konn fè bagay la, ou ta di l konsa, li pa fè l byen, sa l ap fè a pa fè san w mache, li pral di, se yon lòt nèg ou wè. Ebyen zanmi m, yo kite w ap fè kòve, paske si w konsa, si w konsa, ou oblije, yo oblije kite w ap fè kòve, epi moun nan li menm li oblije al twonpe w, ou konprann? Li oblije twonpe w, men se pa fòt moun nan. Moun nan se pa bon l pa bon, ou konprann? Dèfwa lè fi a rive twonpe nèg la, e pa bon fi a pa bon, men nèg la tèlman gwo soulye, l tèlman gwo zago. Fi a twonpe w la, se pa fòt li, se ou menm ki fè sa. Se ou voye l al twonpe w. Ou dwe yon jan avèk mennaj ou, oubyen madanm ou, ou dwe yon jan, oke? Bon. Mwen, nou konnen m pa renmen fè videyo long. Nou konnen m pa renmen fè videyo long. Se depi m gen yon ti konsèy, m pote ti konsèy la pou nou, oke? Sou paj sa, se sa n ap jwenn. N ap jwenn konsèy, n ap jwenn istwa de mwen menm. E si nou vle prank tou, nou kapab di m pou m fè prank pou nou sou paj la tou. Ou konprann se sa l ye. Paske m pa tèlman gen moun lakay mwen pou m fè prank mwen menm. M pa tèlman gen moun. Men si ou di ou bezwen sa, mwen ka fè yon... M ka fè yon jan epi m kapab fè prank lan pou ou, oke? Men m pa tèlman gen moun pou m fè prank lakay mwen. M pa tèlman gen moun sa yo, oke. Tèt chaje. Se sa l ye, se sa l ye. Moun nan oblije kite w ap fè kòve. Moun nan oblije kite w ap fè kòve. Ou dwe yon jan avèk madanm ou, ou konprann? Yon jan. Epi lè w ap fè bagay la, ou dwe mande moun nan si l santi l alèz, èske lè l avè w li santi l byen, èske kote w manyen l lan, èske l santi l alèz, èske san mache. Hein? Dèfwa medam yo pa fè alsiyis nan bagay, yon lòt videyo m ap vini avèk ak koze alsiyis la. Dèfwa medam yo pa fè alsiyis nan relasyon an, se pa fòt yo non. Paske bagay la pa bon pou yo. Moun nan oblije kouche tou long, li di w konsa fini vit. Wi, se sa l ye. L ap di w fini vit pou voye w ale, epi moun nan, lè l fini l kouche sou vant, l ap peze bouboun li, bon bagay la li menm, li toujou anvi fè sa. Ou kite l avèk anvi an, paske moun nan li menm, se paske w anmède li, paske gen gason lè w di l ou pa dakò pou fè sèks lan, ou pa santi w alèz, moun nan toujou fache, moun nan toujou di ou gen yon lòt moun. Non, se pa yon lòt moun moun nan genyen. Dèfwa se ou menm ki fè moun nan pa gen yon anvi pou l al nan relasyon avèk ou, oke? Se sa ki koz. Ou menm mesye, ou dwe gen dyalòg a madanm ou pou mande l èske l santi l alèz nan tout sa w ap fè pou li, ou konprann? Èske l santi l alèz, ou menm madanm ou tou, medam yo tou, nou dwe mande mesye yo èske yo santi yo alèz jan ke ou manyen yo nan relasyon an, oke? Se sa l ye. Bon, m ap kanpe videyo a, mwen p ap rete plis. M ap di nou bòn joune avèk Jezi. Ke Bondye beni nou, se sa m ap toujou di nou. Se sa mwen genyen kòm kado pou nou. Bondye beni nou, l ap toujou beni nou. Tchaw!